Epi zoranj yo pa dous, m pa konn sa k pase, moun yo fè yon seri de zoranj pa dous. Oh oh! Ok. Alo? Yeah, Blondedy, sa k gen la manman? Nan men apa non nou anfòm? Nou anfòm, nou anfòm. Monchè, yeah, monchè, non, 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 fè yon kanpe ak konpliman w lan, fè yon kanpe. Exact, mwen, wi, m pa t moute live pou m te lapide w. Okontrè, bon m pa menm wè Yves sou teren an. Wi. M pa wè Yves sou teren an paske m konnen Yves ki abit la monchè. Pwoblèm ki pase, ban m bon ti bagay la klè, nou p ap pale anpil makomè. Ou konnen e baz mwen ye, nou p ap pale anpil. M te moute pou m te fè moun yo konprann sa k pase a. Koulye a m te gen moun nan live la k t ap mande m sou dosye Aristide la, se pou rezon sa k fè w wè se sou dosye sa m te fin pale. Ou wè sa m di w la wi. Men, sof ke m te di moun yo konsa ke erè an se paske, yeah, erè an se paske ou fè Anthony moute tèren an san w pa met D-Perfect deyò. Egzakteman. Ou pa met, yeah, ou pa met Anthony deyò. Kounye a menm m te pale a D-Perfect maten an, misye rele m, kounye a m t ap pale avè l. M te ekri l epi l rele m, m ap pale avè l. Kounye a m mande l pou ki rezon k fè la li oblije ale mande patnè a goumen an paske yon bagay pa ka, yon bagay kon, yeah, yon bagay konsa pa ka fèt sou teren monchè. Yeah, bagay sa pa ka fèt sou teren monchè, ap goumen. Monchè, m ap di w byen, ou se yon bèl ti fanm vre, nenpòt nèg ka goumen pou ou. Ou konprann? Men pa nan peyi moun yo, nou pa t dwe fè l al fè l nan peyi moun yo. Se yon plis pwoblèm n ap mete pou lòt moun yo k mal pou antre a. Ou wè sa m di w la, paske nou pa gen peyi. Pèmèt mwen di w sa, nou pa gen peyi. Ou konprann? Wi, koulye a la, misye te reponn mwen ke goumen l t al goumen, li pa t goumen. Ou wè, li di m li te frape Anthony, se paske nou mete l deyò san l potko menm fè yon gòl. Se sa k pwoblèm nan.